Pwovèb la di, ansanm nou fò, yon sèl nou fèb. E jodi a mwen santi m kontan e m rekontan ankò. E nou ka remake mwen ansanm avèk yon bèl ti demwazèl. E mwen vin prezante nou l jodi a. E anpil nan ansyen fan yo m kwè nou konnen e chanèl lan deja li te sou Ernesto le Poète. E nou kapab remake koulye an li Ernesto and Me. E pou nouvo fan yo e ki fèk abòne ansanm ak chanèl lan, se konsa ke l te ye avan li te Ernesto le Poète, men koulye a jis li vin sou non ke li an. E non pa m se Fenelon Ernest, m kwè anpil nan nou konnen deja, e non atis lan se Ernesto le Poète. Jodi a mwen vin ansanm avèk bèl ti demwazèl sa a, e ki se Naj lan, depi nou wè l nou gentan konnen, e mwen p ap di anyen de li, e m kwè li menm li la a, li pral prezante tèt li avè w cheri. Salut à tous, jodi a mwen kontan ansanm avèk bebe a ki vin prezante sou chanèl la. M ap mande avèk nou menm ki poko abòne pou n abòne, pataje, like epi tou n ap toujou jwenn mwen menm avèk bebe a k ap pote bèl ti videyo pou nou. M ap pral prank li pou nou. Epi Ret branche epi w ap toujou wè nou ansanm. E ou pa fanatik yo non. Pale non. E ou pa fanatik yo non konsa menm. E oh m bliye. E non pa m non pa m se Ludmia Sanon e non atis la se Mia. Mwen santi m kontan jan m te di nou avan e paske m prezante nou cheri an jodi a m kwè e nou fè konesans ansanm avèk li m kwè nou konnen e koulye an e nou de e ki sou chanèl lan e lontan mwen te youn kounye a mwen vin de egal a youn m espere ke nou konprann mwen te youn kounye a mwen vin de ki egal a youn sa vle di ke mwen te 1 kounye a mwen vin de men nou pa de men nou se yon sèl. M espere ke nou tout konprann e mwen swete nou enjoy nou e menm jan di tap prank mwen an, mwen menm mwen pare pou li tou. Mare zepè, map vin avèk bèl ti videyo pou nou e sou chanèl la m kwè nap jwenn anpil bèl bagay e nap jwenn e bèl konsèy e nou kapab jwenn powèm tou e map panse pou feyton pou nou tou epi anpil bèl ti prank e mwen espere nou rete konekte e sou chanèl la e pataje l avèk zanmi w e pou lè ke w jwenn bon ti bagay yo pou w kapab jwenn li tou e m espere nou tout kenbe la pa lage e menm si nou bite men nou pap tonbe e menm si nou ta tonbe nou pap fèt atè a n ap kontinye pou pi devan mèsi.